Bonswa. Ey, ey, ey. Sa w gen la, cheri? Depi semèn pase ou jere m yon bagay, la jere m yon bagay. Kounye la? Non, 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 pa bon. Poukisa? Madanm mwen dèyè a, kontan pou bezwen pale. Ou di talè a, non? Wi, talè a. Talè lè l parèt. Alo? Ah, pou kòb la menm. Ya menn, ok. Kòb la la, kòb la la menn, m pral pran l anlè a. Li nan valiz mwen. Ok menn. M ap pote l ba ou ya. Tèlman gwo bezwen la wi. Ou te ka ban m lajan pito. Ah, oh. Sa ye? Sa k ap fèt cheri, anfòm? Anfòm sa la? Wi, wi. Sa va? Kounye a vin? Ya, kounye a vin. Ey, ey. M te gen yon kòb m te mete la. Mwen m ki tire l mwen? Ki kòb cheri? Non, kòb m te depoze la, m te mete anba kat tab la. Oh. M pa retire kòb cheri, ou pa t di kòb sa e te pou mwen. Depi lè w te mete l la m te bliye l, m bliye si kòb sa nan mwen. M pa konnen, m pa retire kòb. Kòman sa? Kiyès ki nan chanm nan avè w? Mwen menm cheri, men m pa retire kòb. A vle di e madanm ou m ye si m retire yon kòb pou m pa di w si m retire yon kòb? Poko non, pa fè diskisyon, ban m regade m ankò. Gade w wè. M poko wè. Ou sou blag? On kòb m mete la, e nou de k ap viv nan yon chanm, kounye a ou di ou pa retire kòb. Cheri w ap vin fè diskisyon, pou ki rezon m pral pran kòb ou? Pou ki rezon m pral vòlè kòb ou? Ou di ou pa retire kòb. Al mande moun anba yo, yo menm konn yo ki konn ap mennen moun la, mwen menm m pa konnen. Mande Leïla, mande Jackson, paske Jackson dènyèman ki te mennen moun la cheri. Li te mennen yon demwazèl la, m te bliye di w sa. M pa konnen, al mande yo. Mèsi. Ok, m ap vini m pral mande yo. Ay! Jezi! Fè yo kite frekan. Epi ale mele gèt yo, mwen m pa konnen cheri. Ale mele gèt yo. Fè frekan avè m, yo panse timoun piti m ye la. M di yo way. Leïla, e, m te gon kòb m met anlè a, e madanm mwen ap ede m chache l, m wè kòb la disparèt, m pa konnen, paske m panse se nou 4 k ap viv nan kay la. E ou pa retire l? M pa konnen non. M pa konn bagay konsa. Ou di w pa konn bagay konsa, ou pa manyen kòb? M pa manyen lajan non. Ou kwè sa w di a? Men si m pa jwenn kòb sa a, m ap fout nou tout deyò nan kay la. E si m ta pran lajan, ki pwoblèm ki genyen? Kòman sa? Ou p ap peye m pou plimen m yo? Ou p ap peye m pou sèvis mwen yo? Sèvis madanm mwen ou p ap peye yo? Bon, ok. Tann Jackson pou mwen. Ok, madanm, mwen anlè a. Mwen se sèvèl dèt cheri m, de tout fason. Wi, l ap di m pou kòb la. M sot anba, m sot kote Leïla, li di m li pa manyen kòb. E Jackson pa la. Men cheri, ann chache. Ann chache. Ann chache. Ede m chache. Paske m pa ka, kòb la pa ka la pou kòb la pèdi. Bon, m pa plede afè, m pa egare, m pa timoun piti, m pa timoun piti. M met yon kòb la, kòman l pral fè disparèt? M pa timoun piti. Sa w ap pale anpil la, pa ka gade nan liv yo cheri. Kisa w ap di m gade nan liv sa? Anben cheri, èske. Jackson p ap manyen kòb mwen menm. M gentan m fè misye konfyans e m konnen l. E m sot pale avèk Leïla anba. Yo, Limena sa k ap fèt? Sa k genyen? M poze. Petèt gon koze k ap pale anlè la. M tande pitit mwen pèdi yon jan, m pa konnen. Kiyès ki pèdi kòb la? Li mande m kòb osi m ba yo kòb pou li. Kiyès ki frekan konsa? Fòl. Kiyès menm? Michael ki pèdi kòb? Wi. Enben, ou ka pran kòb la tou, pa m konnen. Konsa tou, ou menm tou ou ka pran l tou. M ap pa retire bouch ou sou mwen tande. Se pa ansyen fanm Jak ou ye? Jak ka fè w pran l pote ba li. M pa konn sèvis sa pitit. M pa konnen okenn. Non, non, dal valè anpil anlè a la vre. Depi le jet yo, m pa konn anyen bagay ti fanm mwen m ap regle la. Men regle l tande, fè kòmsi w pa nan kay la. Kòman? Mwen menm, Michael pa foul pa ranje, l pa ka vin pale m de bagay kòb. Ah, talè, lè l desann anwo. Enben ok. Cheri, m tande Jackson wi. An Jackson anba? Al mande. Enben ok, mèsi. M ap vini. Epi kòb sa pa ka pèdi nan kay la, cheri. Egzakteman. Ooh, Jackson ap konn jòj jodi a, fout li deyò nan kay la. Li konn se pou. Oh, Jackson, sa k gen la menm? Sa k ap fèt frè m? Anfòm menm. Anfòm. Fon avanse, fon avanse, ranje kò w. Chita twò alèz menm. Ou la ajite kò w. Yo, m gon kòb anlè a menm ki disparèt la, m pa ka konprann. M mande madanm mwen, e nou se nou twa k ap viv. Mwen menm, lè m kapab di se nou twa, m pa fè anpil tan lajounen lakay la. M gon kòb ki pèdi la, m pa wè l. M ap chache l, m pa konnen, m vin mande w li, èske w retire l pou mwen menm? Freo, ban m di w ti bgy freo. Ou konn kiyès mwen ye deja, pa vre? Ya, m konnen, m konnen menn, m konnen. Kidonk, m konnen. Èske w panse, wè anlè a, on sèl fwa m moute anlè a. Se lè m t ap bote, m t ap vin anlè, m t ap pran kabann nan, m t ap moute avè l anlè a. Pye m pa janm pile anlè a. Bon, m pa menm konn kòman anlè a ranje, alevwa m ta konn kote w met kòb. Èske w eseye konprann? Non, m twouve sa biza menn. M pa ka met yon kòb paske se nou k ap viv, èske gen lòt etranje k antre nan kay la ankò? Mande Leyila. Non, m mande Leyila deja, Leyila di m li pa konnen. Ou wè si m pa ka jwenn kòb sa nan kay sa, m ap fout nou tout deyò nan kay la. Ki dwa m nan? Ki dwa Leyila? Ki dwa w gen nan kay isi a? E pa mwen ki te mennen w isi a, ki dwa w gen nan kay isi a? W ap di ki dwa? Ki dwa Leyila? Di m ki dwa w gen nan kay isi a? Di m ki dwa w gen nan kay isi a? E pa mwen ki te mennen w isi a? Antouka cheri, se yon kòb pèdi la. Fò m al chache tout kote pou m jwenn kòb sa, ok? Gen vòlè la? Kòman w ap chache la? Gen vòlè bò isi an? Gen vòlè bò isi an? Konnen. Enben, l al chache l, l ap vini. Mwen sa di freo, ou panse mwen k pou pran kòb? L ap vini. Nou mèt kòmanse prepare valiz nou wi. Fè malèt nou. M ap fout nou tout deyò nan kay la. Men si w ap mete m deyò, si w ap mete m deyò freo, w ap ban m kòb mwen pou m tounen Ayiti, w ap ban m kòb machin mwen pou m tounen Ayiti. Hey, cheri, men ni. Kòman sa? Kisa? Men ni. Sa valiz mwen an genyen? Sa w genyen nan valiz? Sa valiz Jackson konn al lekòl wi. Sa l genyen? Men kisa? Kisa l ye Jackson? Men ni. Pale non, w ap di men ni, men ni, pale. Kisa l ye? Mete m deyò, mwen m pa konn m vòlè. Kisa l? Moun pa pran kòb, pa vre? Moun pa pran kòb, men ni. Mwen m pa pran kòb pèsòn. Poko, ban mwen Jackson. Poko, poko, poko. Men ni. Poko. M pa Ou pa konnen m konn vòlè. E kouzin ou m ye, ou pa konnen m konn vòlè, cheri. Jackson. Ou pa konnen m konn vòlè. Ou menm ki fè m bagay sa? Ah bon. Talè a la m sot pale avè l, nou gentan ban yon pakèt apèl manke la wi. M chita m pran sa m tounen avè l la. Bon, Fabiola di m konsa se yon bon moun li ye. E m vrèman pale avè l, m wè l vrèman janti wi. Bon, m eseye retounen l apèl la m wè. An Jackson ou menm ki fè m sa? Ou menm ki fè m sa Jackson? Ou fè m desi de ou monchè. Monchè fout leve la man, al pran, al fè, al pran valiz ou pou ale Ayiti papa. Ou te twò alèz. Leve, leve, leve. Al leve menn. Talè freo m gon apèl. Leve! W ap pran apèl ou a deyò. Fè m desi de ou monchè. Ah bon? Ah, Fabiola di m konsa li pa gen fanm. Men m rele la m tande yon moun ap pale. Sa vle di mwen menm sa m sot pran nan men vakabon. Li panse m pral gen yon relasyon avè l, ebyen sou fyèl mwen l ap pase. Kòm m panse l ap retounen sou do pye m ankò, l ap jwenn avè m. Mwen menm, kote m pran tan pou m pèdi tan m a vakabon. Se mwen menm ki sanble dyab la nan kay la. Paske mwen menm kòb sa rive nan valiz mwen, m pa konn kòman l fè rive. M te konnen, pou mwen menm la, m panse w gentan ale wi. M panse w pa nan kay la ankò. M gentan fin ranje valiz mwen, kòm m konnen se pa jodi a w ap voye m ale. Antouka, sèl sa m ap di w, se ti frè w mwen ye, ou konnen m deja, ou konn tanperaman m. M pa janm moute anlè a. Okontrè, avanyè, Minouchka mennen Jak anlè a, frè l. Ou pa gen moun ki te wè. Li te moute anlè a, se vre. W ap entèdi nou menm ki te anndan kay la pa monte, kounye a fò l ap monte. Oh, e frè m li ye. E frè l li ye. Li menm e demwazèl la te rive lè l pa t antre anndan cheri. W ap akize moun anndan kay la, fò l ap monte anlè, ou konnen fò l ap monte li ye. Silans! M twò vrèman frekan. Fò pale byen. Fanm nan pa gen dwèt long, cheri. Enben. Fanm nan pa gen dwèt long. E pwa li ye. Kès ki met kay la? Sou mwen n ap fè tout tenten sa yo la? Leila ou Minouchka ou pa respekte m. Cheri, sa pa posib. Ou nan ap fè m depale. Leila ou pa gen respè pou mwen. Poko, ah, ou moute afò la anlè a, sa m te di w? Oh. Kote m. On bagay m t al pale avè l wi frè m. Tenten mezanmi. Men kote m fout pran la nan kay sa menm? Kote m pran la? M ap viv byen pwòp nan kay mwen wi. Cheri, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Moute anlè n a pale talè. Moute, m ap moute, m ap moute. Mezanmi, gade de istwa mesye. Bagay la pa pase jan m te panse a non mezanmi. Bon m moute. Bon m moute Jacques. Bon m moute Alo Jacques. Kote w ye la? Pitit ou a kòb m te ba ou a, pou te vin pou mwen kounye a. Bagay la, m pran nan cho non si tèlman bagay la Jacques. Jan m te panse bagay la t ap sòti, l pa sòti konsa. Ou ka tankou de 5000 peso ladan? Enben oke, oke, silvouplè, pote pès la, m pote ti bagay la. Bagay la mele, bagay la meli melo nan men m la Jacques. Silvouplè, silvouplè, ou mèt pote rès la. Enben oke, dakò, m ap tann ou. Enben oke, dakò, bye. Oke. Mezanmi. Pou tenten sa ap fè nan kay mwen an, hein? Nan kay m ap pèdi kòb, m pa konnen. Ou menm ou mèt kòmanse prepare malèt ou wi, pou ale. Mwen poko janm konn sa w ap di a. Mwen menm m konn Jackson, Jackson p ap janm foure men l nan lajan w paske li gen respè pou ou, lè l ap pale w de ou, li pale w de byen. Twòp pale m di w, fè malèt ou, m ap fout deyò lakay la tou. M pa gen okenn kote m prale ti cheri. M gen dwa m anndan lakay mwen. Ki dwa w genyen? Tout tèt bagay mwen ap pran, sèvis Minouchka pa ka ba ou yo, plimen. M konn ba ou yo. E pa avan ou t ap vin dous. Si gon moun ki prale, Minouchka k prale. Pa mwen menm ti cheri. Cheri ou konnen banm di w m gentan jwenn kòb la la, sa ou pat bezwen menm repete l. Minouchka kounye a w al bat Anzo cheri kite sa. Ou pat bezwen repete sa. Ou nan pral.